bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Nouva TV Show ki antre lakay ou. Jodi a, nou vini pote yon entèvyou du jamais vu pou ou. Mwen pa pou kont mwen jodi a, m avèk yon bèl demwazèl ki rele Miralda. Li pral ko-anime emisyon sa a ansanm avèk nou. Bonswa Miralda. Bonswa Doktè Fanel. Bonswa tout moun. Mèsi, se yon plezi jan m di nou an pou nou genyen Miralda ansanm avèk nou nan emisyon sa a ki pral ko-anime ansanm avèk mwen. Jodi a nou pral prezante nou nan show sa a oubyen nou pral fè yon entèvyou ansanm avèk yon pastè, nou prale wè kisa pastè a genyen nan djakout li. Nou konnen pastè ayisyen yo se bon bagay, nou pral tande emisyon sa a jodi a. Deja mwen envite nou rete branche, n ap tounen toutalè. Mèsi avèk tout super branche nou yo, pa bliye se emisyon Nova TV Show ki rantre lakay ou jodi a. Jan nou te anonse ou deja, nou gen avèk nou yon pastè. Bonswa pastè. Bonswa Miranda e bonswa tout piblik k ap obsève si bèl emisyon sa. Pastè, mèsi paske nou gen w nan emisyon an jodi a. Nou ba w posibilite pou w prezante w an 2 minit nan emisyon an jodi a. Ok mèsi ke non pa mwen se pastè Stanley Toussaint ke mwen soti de la vil du Cap Haïtien e mwen gen yon nonm de tan ke map viv an Repiblik Dominiken e pou mizèrikòd Bondye an ke li fè nou gen yon gwo asanble yon gwoup pèp ki soti nan menm e nasyon ansanm avèk nou e ke nap dirije l e nap fòme yo epi nap enfòme yo. Mèsi anpil anpil pastè ou te gen kèk bagay pou di nan kòmansman la? Bon nòmalman kesyon m tap renmen pou m poze pastè a, m tap renmen konnen èske pastè a leve nan yon fanmi kretyèn? Ok bon pou m te ka reponn ou trè byen ke nou prèske di ke nou pa leve nan fanmi kretyèn paske mwen m te gen gran papa mwen oswa papa manman mwen ke se yon moun ki t ap sèvi e satan. Men malerezman, men manman mwen pa t chwazi pou l te swiv chemen l. Men li te oblije pran Bondye kòm sovè pèsonèl li. Ebyen pa rapò de sa ke nou vin avèk fòs e manman mwen te toujou ap ban nou, ebyen sa fè ke nou vin arive nan pati sa. Mèsi pastè. Ok mèsi. Mèsi anpil. Men kisa ki fè w vin pastè an jeneral? Bon, pou mwen menm pou m te ka di ke mwen kwè tout sa yo se yon apèl paske mwen pa t gen ide sa, e pa t gen panse de sa pou m te ka dirije yon asanble. Paske tout plan pa mwen se pou m te travay oswa egzèse plan ministè m sur le plan de atis, sa vle di chante, e paske mwen se yon moun ki renmen mizik anpil, E m se yon moun ki renmen chante, men malerezman ke sa m te panse an, se pa li menm Bondye e te gen nan kè l pou mwen. E sa fè ke jodi an ke m te ka di w ke m arive ap dirije yon asanble. Men sa pa t janm nan plan pa m, mwen kwè se yon apèl espesyal ke l ye. Èske pastè a ap viv ansanm avèk madanm li kòm w ap viv an Repiblik Dominikèn? Èske w gen madanm, pitit, etc? Wi, mwen ap viv avèk madanm mwen. Mwen gen yon bèl sèvant, yon bèl dam ke ni se pa fab, ni se pa voye moute, men se sa li ye vre, li se yon bèl moun e li ban mwen 2 bèl timoun pa rapò de pouvwa de Dye. E yon ti fi, yon ti gason. E m kwè ti gason an rele Loulda Alexis, epi ti fi an rele Alexandra. E madanm mwen ke n ap viv ansanm nan menm kay. Byen. E kòman w santi w lè ou gen yon asanble nan men w w ap dirije, ou se yon dirijan m te kapab di, ou se yon ajan de devlopman tou, w ap travay pou nanm moun kapab sove, men kòman w santi w nan travay sa a? Bon, pou m vle di w ke m santi m fyè anpil. E dèske m santi m fyè, se depi m tou piti, manman mwen te toujou ap pwononse sa sou mwen, li di ke mwen gen twòp timoun k ap swiv mwen. Paske depi m t jèn ti gason piti, m toujou gon gwoup timoun e k ap swiv mwen. Epi plan pa mwen tou, mwen te renmen ke m te ka devni prezidan Dayiti. M t ap panse sa e tout plan pa mwen, m di fò m te rive devni yon prezidan nan peyi pa m. Men malerezman, e lè m wè nou vin, ke Dye vin rele m o ministè, men ak tout sa ke m t ap dirije legliz, m ap dirije legliz, mwen te toujou gen plan sa ke pou m devni prezidan peyi mwen, paske m wè sikonstans peyi ap pase, m te toujou ap fè priyè, m di, Seyè, èske ou pa te ka itilize mwen menm pou m ta delivre peyi m? Men malerezman ke mwen jwenn plizyè apèl de Dye, li di konsa ke m gentan gon pèp devan m deja, ke m pa gen okenn rapò pou m al panse a sa. Ebyen, m te ka di w ke sa vin sòti nan lespri mwen. Men, dèske ke m ap dirije yon pèp avèk tout talan epi tout panse ke Dye mete nan lespri mwen, avèk tout vizyon mwen ke m gen e pou pèp la, e mwen santi m trè fyè anpil, paske mwen vin konpare l prèske, e pèp ke m ap dirije a, mwen vin konpare l menm jan avèk yon peyi. Atravè ke pèp sa ke m ap dirije a, paske chak moun, chak grenn moun se yon nasyon. Chak tèt moun se yon nasyon. Ebyen ke si m gen pèp sa ke Dye ban mwen konfye m pou m dirije l, ebyen mwen ka devni gran ansanm avèk yo. Ok pastè, èske daprè ou menm yon pastè gen dwa oubyen pa gen dwa rantre nan politik? Bon, pou mwen m te ka di, lè n ap pran tèm de filozofikman epi tèm de teyolojikman, paske gen de aspè de sa. Ou konnen lè nou pale de la filozofi, nou jwenn ansanm oswa ami de konesans. Lè nou pale de teyoloji, nou jwenn sa k rele youn ki fè yon pati etid de Dye. E lè nou pran daprè dirèkteman, daprè Bib lan di ke lè se yon moun jis k ap dirije, peyi a an pè. Ebyen se sa fè ke nou prèske pa ka di, daprè sistèm oswa kilti pa nou an e souvan politik ayisyèn nan, ke vin ban nou prèske pastè yo yon perèz e yo vin kritike de sa. Men daprè prensip mwen wè ke se pi bèl bagay ke si se yon lidè kretyèn ki t ap dirije oswa ki t ap gouvène yon peyi, ke m santi ke t ap gen yon plis lapè, t ap gen yon plis respè, paske kote yon òm de Dye ye, m toujou konnen la toujou gon lapè ladan l. Sa fè ke mwen menm mwen di, daprè prensip, si Dye ta rele yon moun pou l dirije yon peyi, se pi bèl bagay ke l ta ye. Men depi w ale avèk pwòp fòs pa ou, ke ou p ap ka reyisi fasil. Il fo ou gon apèl de Dye dirèkteman. Paske daprè prensip yon pastè, li vrèman ke pou l pran swen mouton, pran swen brebi yo, ebyen ke lè se yon lòt Dye ka itilize l. Men si se volonte de Dye ke l chwazi yon lidè, yon pastè oswa yon lidè ki fè pati relijye, ke l t ap pi bon toujou. Ok. Mèsi anpil pastè. Nan sa ki gen a wè avèk apèl Bondye, kisa ou konprann de pakèt nèg an Ayiti ki di yo se pwofèt ke Bondye chwazi? Bon, sa vle di ke mwen, daprè ideyoloji ke m fè antre pati sa, m santi ke anpil mesye yo pran levanjil la prèske yon komès. Yon komès. E lè m vle di komès lan, sa vle di ke se yon pati ke nèg yo pran feblès peyi an, e de nesesite pèp lan pou yo ka itilize e pou yo ka viv sou pèp la, men se pa yon fason ki ap ede vre. Paske daprè yon moun, pou yon pwofèt, il fo ke w resevwa yon apèl de Dye. E sa Dye di w lan, sa ou di an, se pou l rive vre. E yon pwofèt pa ka viv selon de moun, e l pa ka viv sou moun. Men sinon ke yon pwofèt te dwa la pou l te pran swen moun. Paske òm de Dye an, il dwa rete dirèkteman e anvè Dye. Se Dye k pou pran swen l, men l pa gen okenn demach ke l ap fè pou pwòp tèt li, paske nou gen egzanp kòm Jezi Kris, kòm yon gwo pwofèt, yon gwo lidè, yon Dye ki te etabli sou latè. E lè misye vini, w ap wè tout travay ke l te fè, li pa te janm fè yon travay de pwòp tèt pa l. Men w ap wè ke tout sa ke l te fè, li t ap ede moun, geri moun, bay moun manje, men l pa t janm chache enterè pa li. Li te wè li menm. Li te wè li menm. Ok. E pastè mèsi anpil. Nou wè nan ou yon lidè vre. E m swete ke ou ap byen dirije asanble ke ou genyen an, ministè ke Bondye ba ou a. Apa de pwofesyon pastè la, e èske ou gen lòt bagay ou fè? Bon, sa vle di ke depi, mwen m ap travay depi a laj de 7 ane. M te konn ap fè recho an Ayiti, soudi, e m fè 3 zan mekanisyen. E lè m vin isi, ke mwen fè plizyè etid, e mwen aprann depanaj de konpitè, e fè envètè, mwen fè sa k rele elektwonik. E aktyèlman la, mwen kwè m nan 2 zan detid nan inivèsite FREC, e sou plan syans enfòmatik. Sa vle di ke mwen trè renmen e m dominan e sou plan enfòmatik. Ok, ou se yon moun k ap fòme tèt ou. K ap fòme tèt mwen. Menm ke ou pastè a, ou pa di ou rete pastè, ou toujou kontinye ap travay. Sa. Ok, ok, m konprann. Men èske ou te etidye teyoloji? Wi, m fè yon etid, men se aprè 1 an de dirije legliz, aprè mwen wè ke li bon pou yon òm k ap dirije yon pèp ki gen tout tip de moun ladan l, il fo ke m chache yon konesans pi pwofon, e se pou ka koresponn avèk plizyè tip de moun k ap pral rantre, oswa k pral vin enfrenta, oswa vin jwenn avèk mwen. Se pou sa ke m te fè etid teyoloji an. Mwen fè 4 an etid sa. Avan ke nou ale pi lwen, antan ke yon teyolojyen, donk, kisa ou konprann sou sa Labib di sou divòs? Bon, daprè prensip ke absoliman Bib lan prèske li pa dakò divòs. Bib lan pa dakò divòs, paske Bib lan di ke sa de moun, sa Dye met ansanm, ke pèsonn pa ka dezini yo. Men, lè nou fè yon baz absoliman de teyolojikman, e ke nou di yon moun ou ka divòse, kounye a la, lè n ale nan baz biblik, èske w ap rete ou menm sèl? Paske si w divòse ansanm avèk yon fi, oswa fi an ta divòse ansanm avèk yon gason, èske gason sa ap rete li menm sèl? Li p ap janm itilize fi. Èske fi sa ap rete li menm sèl san ke l pa itilize gason? Epi, gen yon lòt erè ankò ke nèg yo komèt. Paske gen de nèg ki di mwen menm gen yon kapasite, menm si m ta va divòse, mwen m ap ka rete mwen menm sèl. Oke, ou menm ou ka rete ou menm sèl. Èske dam ou divòse avè l lan, èske li menm li ka rete li menm sèl tou? Sa vle di ke, biblikman palan, ke Dye pa dakò divòs. Ok, sa vle di yon moun ki pral angaje l avèk yon lòt moun, yo ta sipoze youn konnen lòt byen e ok. Men ki konsèy ou t ap gen pou moun ki ta ki gen anvi fè pran yon angajman jodi a la? Bon, konsèy ke m te ka pote pou yon moun ki gen yon angajman jodi a, gen yon bagay ki rele emosyon santimantal. Emosyon santimantal la, m te ka di w, se prèske yon bagay ki pa gen yon aspè ki pa gen yon fren ladan l. Ke depi w wè l antre sou ou, ke sa ou anvi an, se sa ou vle fè. Konsèy ke m te ka pote pou moun jodi an ki ta va gen yon ide pou antre nan lyen sa a, li trè danjere anpil. Ki fè m di w li trè danjere paske, daprè prensip ke Bib la fè n konprann, depi moun nan rive de 1 an, e yon fiyanse, yon moun ki marye, depi l rive de 1 an, li gen tout aspè pou l rantre nan tout sòt tip de travay. Men toutotan moun sa yo, pandan yo fin marye, poko gen 1 an de jwi maryaj lan, gen de travay ke yo pa ka fè, yo pa ka al nan lagè, gen anpil aktivite yo pa ka fè. Sa vle di ke, m vin santi ke lè w fèk rankontre ansanm avèk moun nan, ap toujou gen yon lanmou kòporèl, chanèl, k ap egzèse sou nou. E youn ap gen yon lanmou. Men lè nou kòmanse rive de 3, 4, 5, 6 mwa, 1 an, ebyen kounye a la pral gen sa k rele yon sans de abitid. Ebyen se nan sans de abitid lan, epi kounye a pral gen sa k rele yon detachman total kapital sou sa k rele lanmou chanèl sa ki t ap baze an. Kounye a la ke n a pral bezwen sa k rele lanmou de Dye. Sa vle di ke sa fè ke tout moun k ap pral marye, premye sa ou gen pou fè se pou etidye moun nan an premye, se pou gade kiyès ke l ye, e tcheke fanmi ni pou wè nan ki ras ke l soti. Epi tou, toujou rete nan lapriyè, pa mete men w konsa. Epi bat pou pa rantre nan okenn relasyon ansanm avèk li san ke ou poko rive nan pati maryaj la. Paske le jou ke ou rantre nan relasyon avèk li, dja gen de kontwòl ou pap ka gen ankò. Paske w pral gen yon lespri ki dominan, se moun sa pou ta va viv avè l. Sa vle di gen de sòt de bagay ou pap ka chache, ou pap ka jwenn ankò. Paske tout lide w se pou ta va kouche a moun sa. Men le jou ke ou pran san w, ou byen kontwole, ou toujou rete nan lapriyè, men gen anpil bagay ke w ap ka resevwa. Paske li pa fasil yon moun ki marye, aprè 1 an oswa aprè 6, 7 mwa, maryaj la kraze. Ok, mèsi anpil pastè. M ap raple nou, nou sou Nova TV Show, w ap swiv yon emisyon trè enpòtan. Tout emisyon n ap fè yo, li ap baze sou yon tèm ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Nou envite w abòne avèk chanèl la, nou pral retounen ankò touswit aprè ti poz sa nou pral pran. N ap sonje tou nou ansanm avèk Pastè Stanley. Nou remèsye w yon lòt fwa ankò paske w te toujou rete fidèl avèk Nova TV Show. E kounye a la nou rive nan dezyèm pati emisyon an, an nou swiv avè nou kisa pastè a kontinye pote pou nou. Pastè, kesyon nou t ap renmen poze w ankò, antanke lidè, kisa ou pote, oudimwens kisa ou fè pou w kapab kontribye nan difikilte anpil Ayisyen an Repiblik Dominikèn ap konfwonte aktyèlman? Ok, bon, Pou mwen menm menm, mwen gen anpil vizyon pou le pèp ayisyen k ap pase pafwa yon moman difisil, e prèske, bon, nou pa bezwen antre twò fon nan pawòl sa yo, ke prèske tankou se yon pèp, m te ka di, ki pa gen yon, prèske yon mouton ki pa gen yon pastè. Sa vle di tankou se yon brebi ki pa gen yon kote vre, yon moun k ap gide l. E se yon bagay ke tout moun konnen, pa gen yon bèje, oke, se bèl tèm. Bon, pou mwen menm pa mwen, ke avèk pouvwa Bondye, mwen gen anpil vizyon. Paske vizyon ke m gen pou pèp ayisyen, e premyeman, nou sou plan sa k rele plan teknoloji an, e nou panse sa, e w ap wè nan pati ansèyman mizik, nou fè anpil elèv, paske nou ansenye plizyè elèv, tout sa yo se yon pati de devlòpman. E nou gen yon òganizasyon ke nou vle, nou gen tan òganize l menm, e ki baze, ki rele Òganizasyon Migrasyon. E m kwè sa se yon òganizasyon ke n ap fòme, se pou nou ka toujou reponn prezan nou, ke lè migrasyon ta va pran yon moun, oswa ke yon moun ki ta va gen pwoblèm papye pou l, oswa kèk etidyan ki bezwen antre nan inivèsite. Paske nou gen plan sa, nou gen prè de 2 chanm abitasyon espesyal, e nou gen n ap pral prepare, sa vle di ke kay sa yo deja la deja. Se pou dè etidyan, egzanp ke nou konn wè ki konn ap viv pil sou pil, ke yo prèske pa gen yon demè, e ak tout yo vin gen yon demè se vre, men yo prèske pa gen kòb pou yo peye a inivèsite an, paske mwen menm mwen wè anpil, epi mwen di mwen ke plan gen pou mesye dam sa yo, nou gen egzanp de kote espesyal pou nou te ka reprezante moun sa yo, ke yo p ap peye kòb, epi nou menm n ap ede yo, e tout fason, tout dokiman ke y ap bezwen, e pou nou ka fè l pi posib pou yo menm. Ou konprann? Paske gen anpil, e m te ka di w raketè, gen de moun ki pran pòz ke l ap ede w, men sinon ke se viv l ap viv de yo. Men nou menm nou vle fè tout bagay yo an tèm kretyen epi san enterè. Ok, mèsi anpil. Ok, mèsi pastè. Nou ap avanse avèk fen dezyèm pati a. Ok. Gen anpil kritik ki toujou fèt, pa egzanp, sou legliz ayisyen yo an Repiblik Dominikèn. Youn ladan yo, se ke gen anpil moun ladan yo ki konn pa konn li, sitou moun ki soti ann Ayiti trè lwen, ki pa t gen posiblite pou yo t al lekòl. Gen ki granmoun, gen ki jèn. Mwen menm, m fè rankont ansanm avèk plizyè jèn ki pa konn li tou. E kòman legliz ou a oubyen ou menm kòm yon lidè, nou jere kesyon sa a, nou te kapab, kòm mwen wè nou te kapab pote yon solisyon, yon bagay. Paske gen anpil etidyan ki nan lekòl, nan legliz yo, genyen moun ki konn li. Kòman nou jere sa? Bon, pou mwen menm, se yon bagay ke m renmen anpil, sa k rele konesans. M toujou ankouraje moun pou yo toujou al lekòl epi mwen gen plizyè etidyan aktyèlman nan inivèsite, se pa rapò Bondye an premye plis e konsèy ke m ba yo e ki fè yo arive nan sa. Bon, pou lòt bò an, nan legliz lan ke nou gen madanm mwen ke ki toujou ap ede e toujou fè travay sa ansanm avèk plizyè moun. Bon, pou mwen menm pa m, vizyon pa mwen ki fè ke mwen gen plan sa, e se paske gon lè ke m t al enskri plizyè timoun nan yon lekòl an Repiblik Dominiken, nan yon lekòl ki nan 12, e te gen yon, jan yo di l, pwofesè la, pwofesè a te ban mwen, te fè m yon desepsyon. Pandan ke l fè mwen desepsyon ak tout, mwen desann devan l, mwen esplike l, mwen di mwen se yon lidè, mwen chwazi moun sa yo se paske yo pa gen kapasite, mwen pèdi tan mwen, travay mwen, mwen vin enskri yo, e kijan w te ka fè sa mwen, ke li te trè, li te ban m yon pawòl ki te trè fò, li te minimize oswa devalorize e nasyon m nan ansanm avèk tout timoun yo. Bon, m te santi sa te fè m wont. Aprè mwen te di Senyè an ke depi w ban mwen yon teren, e premye sa ke m ap fè ladan l, m ap fè yon kolèj ladan l. Pou m te ka ede, egzanp ke plizyè etidyan ki pa ka e arive al lekòl, ki gen pwoblèm papye pou an Repiblik Dominiken. Epi sou menm pati sa, e nou fè plizyè òganizasyon ke anndan legliz lan, òganizasyon ke lòganizasyon migrasyon, epi òganizasyon etidyan tou, paske nou konn reyini avèk tout etidyan yo, sa k poko fini, sa k nan inivèsite, e sa k te kanpe deja, nou toujou fè yon reyinyon ansanm avèk yo, e se pou nou ka ba yo plis animasyon, e pou nou ka òganize, pou nou wè kisa moun nan manke, si se pwoblèm paspò, oswa si se esperyans ke l pa gen pou l al acheve ansanm avèk li, e pou nou ka ba l fouch pou l ka arive nan sa ke l ta renmen rive ladann nan. Se pou sa. Ok, sa vle di n ap travay sou dosye sa. Mèsi anpil. Ok, mèsi anpil, pastè. E n ap avanse toujou. avèk dezyèm pati a. Pastè, Ayiti se yon peyi jodi a ki gen anpil difikilte. Ayisyen ap antre an Repiblik Dominikèn anpil, Ayisyen ap vwayaje ale lòt kote tou. Gen anpil jèn ki pral tande emisyon sa a. Ki mesaj ou pa ta genyen pou yon jèn ayisyen, sitou ki an difikilte, sitou ki genyen pwoblèm avèk pwòp avni pa l ki pa wè anyen jodi a? Ok, bon, m kwè ke emisyon sa, m kwè anpil moun pral tande l, anpil jèn pral tande l tou. E konsèy ke m te ka pote pou jèn yo, yo pa bezwen dekouraje nan lavi an, paske yo gen avni toujou, paske depi ou gen konfyans nan Bondye, depi ou kwè, pa gen anyen ke ou pap reyalize. Se sèlman kwè ke w ap ka rive. Pa janm panse a negatif, toujou panse positif. Paske depi ou gen plan de positif nan lavi w, paske jèn nan se li menm ki fiti, oswa se li menm k ap pral kenbe peyi an, se li ki pou leve onè nasyon sa pi devan. Sa vle ke nou ankouraje jèn yo, piga yo dekouraje, epi vrèman pawòl ke m te vle di yo a, se pou yo pa devalorize pèsonalite yo. Paske valorizasyon pèsonalite se pa moun ki pral ba ou l, men sinon se ou menm menm ki pou chache l. Se pou w di m kapab, m kapab, pa janm di m pa kapab. Depi w mete lespri m kapab, w ap rive. Men si w ap di ke m pa kapab, w ap fayi kantmenm. Se sèl konsèy sa m te ka ba tout jèn yo, paske peyi an, avni nou, timoun k ap vini, e nou menm ki gen pou nou rive granmoun demen, ebyen se yo ki pou pran oswa a relèv, relèv de nou menm. Kesyon dirèk. Chemiz ou mayo? Chemiz. Yon moun ki gen kòl avèk yon moun ki san kòl, kiyès ou panse ki pi serye? Moun ki gen kòl. Dènye fwa ou t al lopital, kisa ou te genyen? Bon, m pa t gen anyen. Ki non madanm ou? Li rele Desloud Paniac. Se premye madanm ou? Wi, premye madanm mwen. Ki laj pastè Stanley genyen? Bon, mwen fèt an 1980, mwen gen 40 ane. A ki laj ou te batize? Bon, mwen te gen prè de 19 an. Konbyen pitit ou gen? Mwen gen 2 pitit, yon tifi, yon fi, yon gason. Tou de avèk yon sèl madanm? Wi. Èske pastè Stanley pa konn bay manti? Bon, trè fasil ke trè difisil, paske daprè prensip ke nou pa dwa bay manti, men Kesyon ki difisil. Kesyon ki difisil a reponn. Ok, ki pi move eksperyans pastè Stanley te fè? Bon, pi move eksperyans ke m te ka fè ke nan lavi mwen, m sonje ke pandan ke m ap travay Zye Fwontyè an, e pandan ke mesye yo te annik mete men sou mwen, mwen menm avèk yon pastè, epi lè m tande mesye yo di èske yo te prepare foun yo, e m te santi se pi gwo bagay ke ki ta pral pase nan lavi m, ke nèg yo te ka kidnape mwen. Se pi gwo move eksperyans ke m te ka fè nan lavi m. Ki pi gwo eksperyans ou? Bon, pi gwo eksperyans mwen se lè mwen wè ke nan jedi, nan jedi swa mwen pral fèk viv avèk yon fi nan kay pou lavi ke bay m pa t abitye, e m santi se pi gwo eksperyans pou lavi m pral viv ak madanm mwen, premye fwa anndan yon mezon. M santi sa trè fyè mwen. Selon ou menm, èske yon moun ki gen lafwa kapab di l ap mache san kachnen? Bon, daprè prensip ke si yon moun gen lafwa ke li kapab mache san kachnen, men paske gouvènman gentan ba l yon lòd, obligasyon fò l respekte lòd ke gouvènman ba l la. Men si l gen lafwa, li te ka mache san kachnen. Lajounen oubyen lannwit? Lajounen. Mèsi avèk ou menm ki rete branche avèk Nova TV Show. Pa bliye Nova TV Show s on emisyon nou fè pou nou kapab fè pwomosyon pou jèn ayisyen epi enfliyansè ayisyen. Nou toujou genyen pastè a ansanm avèk nou, pastè a gen chaje avèk anpil talan. Poutèt sa li chwazi jwe pou nou jodi a. Pastè, E kòman karyè sa ye? Kòman ou jwe mizik? Èske ou jwe mizik nan legliz la? Èske ou chante? Bon, pou mwen menm ke la mizik se yon bagay ke m renmen anpil depi m piti. E jiskaske ke gon lè ki te rive nan yon legliz ke m te ye, epi m te vin wè pa gen mizisyen, epi mwen menm avèk yon frè mwen, epi nou tou al aprann la mizik. Bon, mwen jwe 4 enstriman epi mwen chante, èske mwen ekri chan epi mwen chante. Ah non, se yon djaz. Pastè a se yon djaz. Si w jwe 4 enstriman, ou se yon djaz. An palan tou, mwen menm m pa jwe yonn. Ok, pastè, kòm ou konn jwe mizik, nou pral ba ou posibilite pou jwe yon bèl ti mizik pou moun yo. Ou pral jwe gita. E m panse nou pral vrèman kontan tande pastè a ki t ap chante e ki t ap jwe mizik pou nou jodi a nan Nova TV Show. N ap vrèman kontan. Pastè, ou pral gen sèn nan avèk ou pou kapab jwe mizik pou moun yo. Chan sa ke m pral chante la, ke se nan moman ke difisil ke m t ap pase, epi m te santi la prezans de Dye trè lwen mwen, epi mwen tou di Seyè, e vin pran adorasyon m. E w ap pral, m kwè w ap patisipe ansanm avèk mwen, menm si w poko konnen l, men m kwè pi devan w ap aprann jan ke mwen chante l la. Yahweh Shammah, m konnen ou la. Sa fè de tan ke m ap chèche w. Rale chèz a ou pou m pale. Paske mwen vle resevwa ou. Priye ou maten e a midi. Priyè de nwi se la m jemi. Nan pye w chak jou pou m pa mouri. Tande priyè m non por favor. Men m ajenou devan twòn ou. A chay peche m yo ki si lou. Pran yo tanpri pou m soulaje. Paske mwen menm m ap fin peri. Mwen pa dakò pou dyab bare m. E ni peche ret nan lespri m. E ni m pa ka kouvri lavi m. Vin pran adorasyon m. Vin pran adorasyon m. Vin pran adorasyon m. Vin pran adorasyon m. Resevwa l non. Vin pran adorasyon m. Vin pran adorasyon m. Vin pran adorasyon m. Resevwa l non. Recíbemelo non. Todo mi oración y toda mi petición. Jehová, por favor, te entrega a ti, Señor, todo mi oración y toda mi petición. Jehová, por favor, tú eres mi Dios, tú eres Jesús. Yo te entrego a ti, Señor, toda mi oración. Tú eres Dios, mi Salvador. Entrega a ti, Señor, toda mi oración. Tú eres Dios, mi Salvador. Oh, nadie me ama como tú. El Elohim, Dye kreyatè, nan yon misyon te wè lavi m. Jan w kòmanse m, jan m pral fini. Mwen ta vle fini nan men ou. Ou ki kreye m men ou ki fòme m. Nan vant manman m ou ban m lavi. Ki benefis ou pral twouve si w ta kite ledyab pran nan mwen? Lè pou m fè byen se mal mwen fè mwen. Lè pou m chanje m santi m pi mal. Konsyans mwen te vin di tankou fè. Papa ede m pou m pa ale nan lanfè. Pa resevwa m kòm pitit ou. Pran kòm esklav nan pye w chak jou. Lavi m pa t bon pou m la toujou. Mwen vin pran adorasyon m. Tú eres Dios, mi Salvador. Oh, te entrego a ti, Señor, todo mi corazón. Tú eres Dios, mi Salvador. Señor, nadie me ama como tú. Mèsi, mèsi. Mèsi anpil, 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 pastè. Se yon plezi pou nou te gen w nan emisyon an jodi a. E emisyon an rive nan fen li. Ou chante pou nou, ou jwe mizik pou nou. M panse tout moun nèt nan Nova TV Show kontan, staff la an jeneral kontan. Pastè, e si w te genyen yon bagay, pa egzanp, ou te vle di ke nou pa t poze w kesyon an pandan entèvyou a, ou gen posibilite a pou w kapab. Ok, bon, pou sa, kesyon m te kwè ke nou t ap poze mwen, m kwè nou ta pral mande mwen poukisa ke, èske mwen chante ansanm avèk madanm mwen, èske, poukisa l pa al ansanm avèk mwen, bon, mwen nou pa t poze m li, m oblije trankil, m ap gade. Ok, ebyen, ou gen posibilite, pastè, pou w reponn kesyon sa a. Ok, bon, sa vle di ke m santi m jwenn anpil fòs anpil, paske lè m ap chante avèk madanm mwen, paske li kore anpil de vwa pa l a vwa pa m, paske lè n ap chante ansanm, nou gen anpil fòs. Èske nou poko janm panse soti yon mizik ansanm? Bon, nou panse sa paske se koz de pandemi an ki fè ke nou poko te soti plizyè albòm. Nou gen plizyè chan prepare espesyal pou nou ka soti ansanm. Paske nou gen yon gwoup menm ki rele Los Hermanos de Jesus. Ok, ok, se trè byen pastè, nou salye gwoup Los Hermanos de Jesus la, nou salye tout fidèl pastè a tou asanble a an jeneral ki pral gade e tande entèvyou sa. Pastè, e si ou te genyen tou, pa egzanp, kèk moun pou ta salye, pou ta remèsye, kèk moun ki te ede w rive. Anfèt, ou sot di ou gen 40 an, se yon pastè ki trè jèn, ki gen anpil foug pou travay. E pastè, ou gen posibilite a pou salye moun sa yo. Espesyalman, m kwè, madanm ou. Ok. Premyèman ke nou di mèsi Bondye, paske se li menm ki ban nou opòtinite sa, paske nou pa dign pou nou te kab dirije legliz, e ni ap chante tou. Nou di Bondye mèsi. Dezyèmman, mwen di madanm mwen mèsi, avèk de timoun mwen yo, ti fi an Alexandra epi Alexis. E nou remèsye ankò avèk atis Mario, a tout madanm li ki trè talantye. Epi nou salye plizyè lòt atis, tankou Robenson, ki yon òm ki chante trè byen. E nou salye gwoup, tout gwoup pastè yo, paske si m kòmanse ap lonmen youn aprè lòt, ke n a pral fè twòp tan. Ke mwen salye tout pastè yo, m kwè ke pastè a pral kore nou, epi a pral pataje tout bagay sa yo, live sa avèk nou. E m kwè anpil esperyans va etabli. Mwen salye tout moun, e tout moun ki t ap tande nou. Que Dieu va toujours béni nou la, toujou gen konpasyon pou nou. Pastè, avan w ale, nou gen yon kesyon fòk nou poze w li kanmenm. E nan peyi Dayiti, jodi a genyen yon gwo deba, yon deba sou kòd penal la. Kòd penal la, y ap fè deba a sou li, ki di ke èske pou fi a fi marye, gason a gason marye, moun ka fè ale nan relasyon avèk bèt, etsetera, yon pakèt bagay m kwè w tande pale de li. E èske ou reflechi sou sa? Bon, sa vle di ke mwen gen anpil panse sou sa, paske depi nan Lansyen Testaman, e Bib la di nou sa, men se yon abominasyon ke li, paske Dye pa dakò sa, men gen anpil peyi ki gentan adapte sa, yo trè apresye l. Mwen menm, sèl konsèy ke m te ka di, e pou le pèp ayisyen, se yon sèl bagay k ap fè m mal, mwen wè ke pwoblèm Ayiti ap pase la, e jan men Bondye sou li, e mwen m ap di ke si gouvènman an ta asèpte pou lwa sa etabli an Ayiti, e mwen m ap di kote nou prale pi devan. E sèl sa ke m ap panse chak jou. Ok, pastè, dènye mo pou nou fini avèk emisyon an jodi a, kisa l t ap ye? Bon, dènye mo ke m te ka felisite emisyon e tout moun k ap gade l, se pou yo toujou kontinye e kore emisyon sa. E se pi bèl bagay ke jèn mesye sa yo etabli. E m santi m fyè e m di Bondye mèsi an premye e m di gwoup pati sa mèsi paske yo gon bèl travay ke y ap fè paske yo vle talan jèn yo trè devlope. Mèsi anpil anpil avèk ou menm. N ap salye tou tout moun nèt an jeneral, pa egzanp That's My Promo Music ki toujou ba nou bourad nan emisyon sa a. Nou ap salye tou Imprenta Felix Tech y Papeleria. Nou salye tout moun, tout staff Nova TV Show a, tout staff teknik lan, kameramann nou Web Design k ap travay trè trè di dèyè kamera a, e tout lòt moun ankò, manadjè nou, nou ap salye tout an jeneral, Mario, nou tout nèt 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 salye, ou menm tou k ap pataje, k ap like, k ap abòne avèk chanèl la, nou di w mèsi. Se te yon plezi pou nou te genyen w. Sal pastè, beni tout moun ki t ap gade emisyon an. Depi apati de jodi a, mwen kwè Dye ki gen tout pouvwa, ki se mèt syèl avèk latè an, ki se dominatè, e m kwè ke la va beni vrèman estidyo an e chak kolaboratè ki kanpe ansanm avèk travay sa, e Dye va beni chak oditè e oditris ki toujou branche e sou live sa, ke Bondye va toujou pwoteje nou, beni nou e fè nou resevwa pwojè ke nou genyen an o non de Jezi. Mèsi, amèn.